N ap big up tout super branche Easy Pro Music yo, n ap big up tout moun k ap swiv paj Facebook Easy Pro Music la avèk paj YouTube Easy Pro Music la ensi ke info.easypromusic.net. So, jodi a m vin pale w de on enfòmasyon kote ki te fè tole, bri sou twal HMI la ki se arestasyon Ed Laza ki te fèt jounen jodi ki te 12 mas a 2 zè 18 la kote anpil moun t ap fè tole. Alò lapolis te sòti kowòdone, yo di atis nan kidnaping. Bon, te gen yon pakèt videyo, videyo k ap se lage, li lage, li lage. Li lage jedi 26 mas bò 3 zè 47 tè. E li te fè, li te glise yon ti nòt pou nou kote li te vle remèsye kèlke moun ki te rann sa posib tankou e Mèt Gaben Dayiti, Majistra Ralph Youri Chevry, Ti Youri Chevry, Pè Natè M. Pap, Gédy Vladimir, Komisè Belfort, Komisè Jacques Lafontant, Komisè Norguès Gérald Bellony, Komisè Wesley Paul, Komisè Gilmay Nicolas. E mèsi a tout laprès ki te kanpe ansanm avè l selon sa atis sa kominike nou. Kounya nou gon ti videyo kote atis sa te fè ansanm avèk mennaj li ki se Queen Nana kote l ap pale de tout bagay ki te pase pandan arestasyon an, pandan l te nan prizon an. Kounya so tout bagay ki te di yo. Epi ret branche sou chanèl pa nou ki se Easy Pro Music, pa bliye fè ti don pa w la, pa bliye fè tout bagay nèt ki gen rapò ansanm avè nou epi n ap kite w avèk prensipal enfòmasyon sa. Bon, e jodi a, tout moun konnen jodi a se 27, e m ap pwofite salye tout fanatik enkondisyonèl Ed Laza e tout fanatik e mizik, sitou Rabòday, ki konnen ke jedi ki te 12 mas, kote ke Ed Laza te pran yon arestasyon, e yo te mete yon pakèt, pakèt, pakèt dosye sou li. E m fè ti videyo sa, se yon fason pou mwen ka fè yon ti pale avè nou, non sèlman de kijan arestasyon sa te fèt, e ki dosye yo te mete sou do m. E pou m eksplike nou pa rapò avèk dosye yo mete sou do m yo, mwen menm etanke atis ki gen yon mikwo ke m kenbe e pou m bay pèp ayisyen an plezi, yon fason pou mwen pale. Se pou la premyè fwa nou pral wè kote ke madanm mwen gen yon talan ekstraòdinè, li konn chante paske si m pa ta pran le swen nan yon mizik pou m eksplike arestasyon sa pa de videyo sa, mwen t ap santi m engra anpil a fanatik yo. E ret branche, e m panse ke m gen yon konferans de près mwen gen pou m fè. E apre sa mwen gen plizyè pakou pou m fè o nivo radyo, televizyon tou sa. E nenpòt moun k ap gad videyo sa ki ta bezwen nimewo m konsènan yon entèvyou, ou ka rele m nan 34 54 03 24. 34 54 03 24 pou n pale, swadizan si se sou radyo oubyen sou televizyon. Paske m ap toujou la pou m defann dwa m ak devwa m, e dwa madanm mwen ak devwa madanm mwen. Paske defann dwa m ak devwa m, defann dwa madanm mwen ak devwa madanm mwen, se defann dwa peyi m, dwa ti jèn yo, dwa sa k san fanmi yo, dwa sa y ap bay pot chay yo. Paske jounen jodi a, mwen se youn nan moun ki viv de yon istwa, e se yon istwa veki. E m panse ke si n entèlijan m tou bat, m tou ba n tit mizik la. Paske bagay la rive tribinal. Ok e fanatik yo rete solidè nap konn kilè mizik sa ap soti son mizik mwen menm avèk madanm mwen kap sou li ki sa premye mizik nou e apa de premye mizik sa men mizik sa se pa yon mizik rabòday lap ye fòm di nou sa franchman e se premye fwa nou pral wè apa de rabòday la mwen gen mwen fè anpil lòt stil mizik men se just m pa chwazi ret ladan yo paske lè w adapte w avèk yon stil anndan peyi a, pèp la gentan rekonèt ou oblije ret ladan l. Men mwen fè anpil lòt bagay. E son mizik, beat la gentan fèt deja. M panse n ap konn plis enfòmasyon, men ret branche pou mizik sa ki se mwen menm avèk madanm mwen. Apa de mizik sa ki p ap yon mizik rabòday, ki sa ki se ap yon mizik e m kapab di a nan stil R&B. E apa de mizik sa, m ap kontinye avèk karyè rabòday mwen. Paske sa k sot rive m la, pa ka kraze karyè m. Sensèman. Mwen pa vle okenn moun panse ke Ed Laza ap kite atis. Non. M ap toujou rete pozitif paske mwen konn poukisa m t ap goumen. E mwen konn kote m soti e mwen konn kote m vle ale. Pa gen anyen k ap fè m fè bak. Ok? Epi m ap di tout moun, slogan an pa lòt ke Lache kè w. Ok? Mwen renmen nou anpil Ayiti. On love. M ap di mèsi ansanm avèk Mike Divin Fresh depi Sent Onore. M te kontan wè w lè m te nan gadavi an. Paske se apre Ti Youri Chevry se sèl zanmi Ed Laza ki te parèt, ki te vin wè Ed Laza avèk yon kè pwòp. On love cheri. Bon bagay. Lepè, e ou nèg yo bay dosye a? Wi. Non, kòman? Boniface. Te montre misye l wi. Se ki ta montre m li a chèf la. Epi mwen desann vit mwen. Menm moman an, mwen pale avèk kòmandan, m di kòmandan se Ed Lazarre wi, se yon atis. E li mande m batch mwen, mwen te lonje batch sa a ba li. E mwen di l se yon atis, mwen di l men tèl mizik mwen fè, men tèl mizik mwen fè. Epi menm moman an, kòmandan an di m, monchè se rele yo rele nou pou n vin fè yon entèvansyon. Men nan moman genlè te gen tire nan zòn nan. Li di m se rele yo rele nou pou n vin fè yon entèvansyon. Fòk nou ta avanse devan pakè a pou n pale. Epi menm moman an, mwen avanse devan pakè a, pandan machin nan pa t menm ka mache. E m panse ke yo pral moutre nou videyo machin nan, nan nivo machin nan kraze, li pa t menm ka mache. E mwen fè dilijans, fè l rive devan pakè. Lè m rive devan pakè, kòmandan an mande m lisans mwen, m lonje l ba li. Li mande m papye machin nan, m lonje l ba li. Men lè l gade l wè nan machin nan, machin nan, nan papye machin nan, machin nan se yon machin lokasyon. Ke machin sa se yon machin ke m te lwe nan men yon konpayi lokasyon ki rele Leblanc Location. Se yon mesye ki gen konpayi sa ki rete Kafou, nan zòn bò kay manman m. Epi misye mande m pou l fouye machin nan. Men mwen menm ki konnen m se yon atis ki safe, e atis pa gen kote ke l pa ale, paske depi w pa nan bagay wrong, ou pa nan planifye anyen, e tout kote rele w, ou ka al tout kote. E mwen menm, mwen se sèl atis ki jwe pou tout geto anndan peyi a. Pa sèlman geto, tout kote anndan peyi a. Pa gen kote yo rele Ed Laza, Ed Laza pap prale. Paske mwen rete on atis. E dans tous les pays du monde, yo toujou di, yon atis rete yon atis. Ebyen, se menm moman an, lè chèf la mande m pou l fouye machin mwen, mwen ba l fouye machin nan, e m fouye machin nan ansanm avè l yon fason pou yo pa t lage anyen anndan machin nan, paske w konnen Ayiti se yon peyi ki pyeje. Epi menm moman an, lè l gade l wè l pa jwenn anyen, epi vin gen yon bakòp k ap pase. Epi, pandan bakòp la ap pase konsa, epi youn, yo rele youn nan, yo kanpe bakòp la, epi yo rele youn nan polisye yo. Y al pale ansanm avè l sou kote. Epi lè yo fin pale ansanm avè l, epi lè m gade m wè lè polisye yo vini, yo minote m nan machin pa m nan, epi yo pran madanm mwen, yo mete l nan machin, nan machin CEP a. Epi menm moman an, yo di m konsa, swiv machin sa a, yo fè yon chofè, yo fè yon polisye kondi machin pa m nan, yo di m mennen machin nan, nou prale komisarya de Pòtoprens. Lè m rive komisarya de Pòtoprens, epi bakòp ki te vin ansanm avè m nan di konsa, li fè konsa, epi l di menm ti bagay vilaj yo. Ebyen, se rezon sa ki fè jounen jodi a, yo te mete dosye sa sou do m, kote ke yo di Ed Lazarre se kidnapè nan dosye a, yo di mwen patisipe nan enfraksyon kamyon, yo di ke mwen. Nou twòp. Men, pa rapò avèk yon seri de bagay lari a t ap bay, y ap di ke madanm mwen ret nan vilaj, y ap di ke madanm mwen devwale m, madanm mwen dis dis dat. E m ap bay madanm mwen fè yon ti pale tou kout pou l eksplike ke nan envestigasyon an, kijan sa te ye. Kote ke avoka ki te fè tande m nan, se menm avoka sa ki te fè tande m. E avoka a se avoka pa m. E se avoka sa ki te ka fè m kwè sa pèp lari a t ap di a, èske se vre. Men domaj, avoka a te mete m an konfyans, li te di m pa okipe moun. Men m ap bay madanm mwen fè yon ti pale tou kout, yon fason pou l eksplike, pou l fè moun yo konprann ke sa yo te panse a, se pa sa, yon fason pou n fini. Nana, fè yon ti pale avèk nou. Lè arestasyon an, sa te vrèman fè m mal. Sa k fè l te fè m mal, paske m pa timoun Pòtoprens, m pa leve Pòtoprens, se mari m k al chèche m andeyò, an pwovens. Li vin isi ansanm avè m, lè l vin isi, li lwe kay jis Dèlma mete m, kidonk m mande m kote ki vilaj, m mande m kote sa yo, m pa konnen. Yo te chwazi di fè foto nou lage sou rezo sosyo, di m devwale mari m, mari m se gang, mari m se kidnapè. Lè m te jwenn Ed Laza, m te jwenn Ed Laza ak yon mikwo. E lè m te, Ed Laza te pran m tou, Ed Laza te vin jwe nan peyi m, m te jwenn li ap anime, m te jwenn li ak yon mikwo, m pa t pran l nan zak kidnapin pou m ta rive pou m ta devwale l. Lè m te rive nan envestigasyon, yo te mande m, lè yo te mande m kisa mari m, kisa mari m ap mennen, m di mari m p ap mennen anyen, mari m se jis yon atis, se mikwo l ki ban m manje, se mikwo l ki ban m bwè e se mikwo l ki mennen l kote l sipoze mennen l. Lè yo te mande m èske m konn mari m konn al nan vilaj, m di mwen menm pou kont pa m, m pa konn mari m konn al nan vilaj e m pa konn kote k vilaj lan tou. M pa t ap janm ka di mari m konn al nan vilaj. Sa yo di an pa etone m. Men yon sèl konsèy m ap pot pou DG PNH la, a tout staf polisye, polisye yo, m ap di nou sispann fè abi, nou gen pitit tou. Lè nou te chwazi pran foto m ak mari m, nou te lage m sou tout rezo sosyo pandan m gen kondisip, m gen manman m, m gen frè m, m gen sè, m gen yon pakèt ti fanmi k ap leve pou yo wè foto m lage kòm madan gang ke mari m se kidnapè sesi. M ap di nou, nou gen pitit tou, sispann fè abi. M ap di nou, m ap di DG PNH la, Mache pran moun ki annafè avè l yo. Mache pran moun k ap fè abi yo. Mache pran moun k ap fè zak yo. Mache pran moun k ap fè kidnapin yo. Sispann, sispann, sispann pran inosan. Sispann pran inosan ki pa nan anyen vrèman. Lè w pran Ed Laza, yon atis tout moun konnen, yon atis entènasyonal ke tout ti bebe, tout timoun, tout kote ap tande mizik li. Ou sal imaj li. M ap voye yon gwo kout chapo pou tout moun ki te rete solidè avè m e ki konnen ke kiyès ki Ed Laza e kisa Ed Laza fè anndan peyi a, ki konnen ke vrèman mwen menm sa k rele zam nan se pa yon bagay ke m apwopriyete avè l, menm pou yon segonn. Gen moun k ap mande m èske m t al jwe anndan vilaj. Wi, m t al jwe anndan vilaj, men si m t al jwe anndan vilaj se te dimanch ki te, m pa raple m konbyen dimanch lan te ye, men se te nan dimanch, men se pa t nan jedi. Nan jedi mwen te soti Kafou kay manman m, m te sot dèyè rad ke m te bay lave. Jiskaprezan, rad yo dèyè machin sa a ki anndan komisarya de Pòtoprens. E m ap di ke m pa gen pwoblèm avèk oken, oken, oken polisye k ap fè travay li anndan peyi a. Men sèl bagay m ap mande nou, pandan n ap fè travay la ki se yon bon travay, men fè travay la ak prensip. Pa di ke sa nou pa wè, pa di ke sa nou pa konnen, pa di ke sa ke nou pa gen prèv. E dayè, nou pa t kenbe m avèk onkenn, onkenn, onkenn prèv nan machin mwen pou jounen jodi a pou nou mete tout dosye sa yo sou do m. E nou pa t gen okenn plent de mwen deja pa rapò avèk dosye sa nou met sou do m yo. Mwen pa wè rezon pou jounen jodi a, pou se Ed Laza, pou yon polisye ta chwazi mete nan yon nivo pou l sal imaj mwen. E m ap pote yon konsèy avèk PNH la. Gen yon polisye ki te vin fè foto m. Se yon polisye ki an sivil, ki te mete yon kagoul nan figi l. Pèmèt ke m di nou, fanatik yo, foto sa a nou te wè ke yo lage de mwen menm, de madanm mwen. Epi yo te lage yon foto de yon lòt jenòm ki pa t menm nan machin nan ansanm avè m. Ke jenòm sa a se pa yon jenòm ke mwen rekonèt on fwa nan vi m, mwen kwaze avè l on fwa nan vi m. Se jis yon fanatik ki te wè lè yo t ap arete m nan ki kanpe k ap gade. Epi menm moman an, e polisye ki te nan cha a rele misye, li di sa w ap fè la? Li di non, se kanpe l kanpe l ap gade jan y ap arete atis la, jan y ap maltrete atis la paske l konn tande atis la. Yo di an, se sa w vin veye la? Yo tou arete misye. Men misye pa t nan machin mwen. Jounen jodi a, yo di yon pakèt bagay, ke m se kidnapè, ke m se dis, ke m se dat. Men, m panse ke gon Bondye nan syèl la k ap gade, e se Bondye sa a, jounen jodi a, ki mete m deyò. E apre Bondye sa a, m ap salye yon avoka, an menm tan ki se yon polisye ki rele Marasa. Ki goumen pou mwen anpil jounen jodi a pou libera pou m jwenn liberasyon mwen menm ansanm avèk madanm mwen ki se Pierre-Tina Duval. E m p ap kenbe nou twòp, men pa rapò avèk yon seri de bagay lari a t ap bay, y ap di ke madanm mwen ret nan vilaj, y ap di ke madanm mwen devwale m, madanm mwen di. E pa panse ke m gen pwoblèm avè nou. E m ap di yon senp ti konsèy. Si yon moun panse m gen pwoblèm avè l, retire sa nan panse l. E si yon moun panse madanm mwen gen pwoblèm ansanm avè l, retire sa nan panse l. E si m te gen pwoblèm a yon moun, si madanm mwen te gen pwoblèm a yon moun, jodi a menm nou pran le swen nou pou nou ekskize n devan w yon fason pou n fè w konprann ke nou pa plase pou n gen pwoblèm ak okenn, okenn, okenn moun. Menm lè m konnen gen anpil ti mesye, sitou nan gwoup kote ke m te ye a, gwoup Madada a, kote ke se yon gwoup ke m kreye ansanm avèk yon DJ, bon, m panse anpil moun konn DJ sa, m pa oblije site non l, e tout lòt atis yo se sanse mwen ki vin avè yo. E m konnen anpil konplo mare sou do m depi lè ke m kite gwoup sa. Sa k ap fè maji, sa ki, ou konprann, e ap rele pandan mwen nan prizon, ap di wi m konn nan sesi, ap di wi sesi, sela, se lòt bò. Men se pa sa ki te enpòtan pou mwen paske m konnen, menm lè m te fè dezan, menm lè yo te voye m penitansye, on egzanp, m te fè dezan, m te fè twazan, m te fè katran, men on jou m t ap lage kanmenm, paske gon Bondye nan syèl la k ap gade. E m ap pwofite salye tout medya ki pral lage videyo sa a, espesyalman Pimp News, Jeanne 12, Tripotay, Easy Promo, MBC Promo, Lensky Prodz. E sa m pa site yo, e nou toujou la. Petèt ke m ka echape m paske nou konnen nan moman sa, parapò avèk 15 jou sa m sot fè anndan prizon, e ki son 15 jou ki pa t nan karyè m, ke m pa t panse avè l, ki son bagay ki ka rive tout moun, aktyèlman la se pa sa ki nan tèt mwen. E se te fè ti bout videyo sa yon fason pou m eklèsi moun yo. E dènye bagay m ap di nou, ret branche, se pou la premyè fwa nou pral wè kote ke madanm mwen gon talan ekstraòdinè, li konn chante paske si m pa ta pran le swen nan yon mizik pou m eksplike arestasyon sa pa de videyo sa, mwen t ap santi m engra anpil a fanatik yo. E ret branche, e m panse ke m gen yon konferans de près mwen gen pou m fè. E apre sa mwen gen plizyè pakou pou m fè o nivo radyo, televizyon tou sa. E nenpòt moun k ap gad videyo sa ki ta bezwen nimewo m konsènan yon entèvyou, ou ka rele m nan 34 54 03 24. 34 54 03 24 pou n pale, swadizan si se sou radyo oubyen sou televizyon. Paske m ap toujou la pou m defann dwa m ak devwa m, e dwa madanm mwen ak devwa madanm mwen. Paske defann dwa m ak devwa m, defann dwa madanm mwen ak devwa madanm mwen, se defann. Lè nou pran ti malere, ti malerèz yo, fè y al pèdi tout tan yo nan prizon, mete yo penitansye, paske m ap viv, pandan m te nan gadavi an, m ap viv. M ap viv yon pakèt bagay, m ap viv kòman moun yo ap pran, ap fè arestasyon nan lari a, pran yon pakèt timoun, sa k pa gen fanmi, timoun lari sou Channmas yo tou, yo arete yo, fè yo pase mizè, lè y al pakè, voye yo penitansye san yo pa gen okenn dosye sou yo vrèman. Men Bisantnè s on wout, depi yo arete yon moun sou Bisantnè yo tou mete koze kidnapin. Mezanmi, komisè komisarya de Pòtoprens lan, di yon mo pou ti malere, timoun k ap leve yo, ti jèn yo, di yon mo pou nou. Depi w, Bisantnè s on wout li ye, depi w pran yon moun sou Bisantnè, ou pa ka tou lage yon sèl dosye sou do l. Mezanmi, se sa sèlman m te ka di pnh a tout DG pnh la, met on ti prensip nan bagay yo, sispann fè ti jèn yo abi. Paske mwen menm, mwen menm imajine w, M ap leve, m gen fanmi ou sal imaj mwen konsa, ki vizyon m pou demen? Ki vizyon pitit mwen, byen ke m pa gen, m poko gen pitit, men ki vizyon pitit mwen lè yo pral gade sou YouTube, epi yo tonbe sou videyo manman yo ak papa yo, ke papa yo te nan kidnapin epi manman yo te madan gang. E nou pa konn anyen de mwen, nou jis rete, nou lage tout foto, videyo, di m ret nan vilaj, m denonse mari m, pandan n ap viv jis Dèlma 75. Mezanmi, met on ti bagay nan bagay yo, met on ti prensip, m panse pnh ap gen plis respè tou, epi tou, l ap, l ap, l ap, Ayiti ap, paske menm jan n ap di Ayiti pa bon, se nou menm k ap detwi l, si n ap detwi pwòp jèn, pwòp san, pwòp frè nou, pwòp sè nou, kòman nou ta vle pou Ayiti bon? Se sèlman sa sèlman m te ka di, epi m ap di fanatik Ed Laza yo, toujou kwè nan Ed Laza, pa janm panse Ed Laza te ka kidnapè anndan ti peyi pandan l fin fè non l lan. Paske m pa kwè, m pa kwè Ed Laza t ap nan kidnapin pou se konsa l t ap ye toujou. M pa kwè mwen menm tou m t ap konsa e m pa kwè pitit li t ap konsa tou, jan nou ye la, jan n ap bourike. Si Ed Laza pa al jwe yon pwogram, nou pa gen 50 goud pou n manje, se lakay nou nou rete. Nou pa t ap janm konsa. M ap di fanatik Ed Laza yo, toujou rete pozitif, toujou kwè nan atis nou. Epi tou, l ap pot plis pawòl pou nou, l ap pote mizik pou nou, pou l di nou men kòman arestasyon l te ye, pou nou toujou fè l menm konfyans lan. Ok, e se konsa bagay la te ye. M p ap kenbe nou twòp, e paske nou konn kijan Ayiti ye, e m pa etone de sa yo di sou mwen an. Ou konprann? M p ap janm etone, paske m konn fòs mwen nan balans lan. Lè m di fòs mwen nan balans lan, nan mizik ayisyen, sitou rabòday. E anpil moun, m konnen 60 pousan moun konn fòs Ed la.